So, m te kontan moman sa anpil, baby. Mwen menm osi, cheri, m kontan m kontan anpil. Cheri, m gen de kesyon pou m poze w. Ou mèt alèz. Ok. Ou pa gen moun nan vi w? Si m gen yon moun nan vi m deja, cheri, se ou menm li ye. Vrèman? Ou konn sa. Bon, mwen gentan fin fè devwa a la. M al fèmen laptop la. An palan de sa, epa Landy pa janm antre? Depi dat li di m ale nan yon repetisyon, li pa janm antre. M ap tann li vin. Ou renmen m anpil? Cheri, m pè kòman ke m te ka pwouve w santiman m pou ou. Bon, si m te kapab, pouvwa Bondye a, m t ap fè l. Kote m chita la, m te ka fè la tounen yon jaden flè, yon jaden flè an woz. Men domaj cheri, m gen anpil lanmou, m renmen w anpil. E ou mèt kwè m, e sèl ou m genyen. Wi, m pa gen madanm, m pa gen okenn moun. Si m gen yon madanm, se ou menm li ye depi. E bwè wi l al bwè avèk bann zanmi l yo. M ap tann li vin la. Jodi a e sou fyèl mwen l ap pase. Bon, ou mèt kwè m, ou mèt fè m konfyans. Ou mèt fè m konfyans, pa gen gate ke m pral gate w. M ap gate w se vre, men pa panse aprè ke m pral fè w bagay. Paske m renmen w, m gen yon vrè santiman pou ou. Bon, jis men konnen ke m renmen w anpil, m pa vle pou w fin gate m aprè sa, pou m tande w gen madanm, gen lòt fanm. Non, pa gen sa, pa gen madanm nan, m pa gen madanm cheri. Wè men m ap viv sèl lakay mwen. M ap viv sèl lakay mwen, m pa gen madanm, m pa gen timoun anyen. La m pwopoze, mwen kèk tan m pa tande wi. E si m pa rele w, w pa p rele m mwen. Sa k regle m, kòman bagay yo ye? Ou konnen nou poze men, n ap met may. Se sa l ye menn, li pa gen lòt non menn. Oh baz, baz, m ap rele w talè, m ap rele w talè. Bon, bon, yon segonn. Ok baz, pa gen pwoblèm, yeah. Talè, talè, talè. Moun, genlè, e pa moun m panse a. E li menm, e li menm wi. Jis depi lè m te deside koutize w la e pou moman, pou m byen di w, je m se sèl sou je m fikse. Ou mèt kwè m. Konnen kounye a, gason kounye a yo pa gen yon sèl fi, yo toujou gen plizyè fi. Apre sa, yo ba w manti, yo di w konsa manti. Ban m di w yon pawòl cheri, tout moun se menm, men tout moun pa menm. Paske sa ka rive gen gason ki gen plizyè fi men e pa mwen menm. M pa ba w manti, m diferan pami tout gason. M swete ou ban m tout verite, m pa dakò pou jan m vin ye la avè w. Mezanmi! Wè, e la. Kyèt. E li menm menm. E li menm menm wi. E toujou ap pale byen pwòp avè m, l ap di m tèl bagay, tèl bagay, epi tou pou m wè la. Mesye, sa m ta fè la? Fò m byen reflechi wi, pase jan misye ap pale la, men kyèt, ban m poze m ka ba ou kontwòl pi byen, pase bagay bay fè tèt cho la, pase tout bagay nèt nan men m. E prèv la nan men m la, wi. Ban m poze tèt klas menm. Kyèt, sa m ta fè? Ban mwen sa m ta fè, ban mwen sa m ta fè. Kyèt, yon foto pou m fè. Fò m pran foto kanmenm. Jan m ap pase la, m ap pran foto. Pa! Sa fè youn toujou, sa fè youn toujou. Ban m yon lòt, ban m yon lòt, ban m yon lòt, ban m yon lòt. Ban m yon dezyèm. Pa! M ap pran twazyèm ankò. Fini. Y ap wè si di m ap travay FBI. Bon, m al rele madanm misye, m ba l bagay sa pase. M pa kapab. Depi dat sa, li soti li pa janm antre. Si se te mwen menm ki te soti, ou t ap wè. Kès m ta ka vin anmède sante m la, m deja fache la moun sa. Alo? Madan Landy? Kòman w ye? Alo? Wi, bonswa. Ok, ok. Yon tripotay m rele pou m ba w la. Kote w ye? Mari w pa ansanm avè w? Ou pa gen moun kote w la? Di m non. Non, mari m pa la, l al nan repetisyon wi. Repetisyon? Verifye telefòn ou. W ap di m sa k tonbe. Enben ok, pa gen pwoblèm. W ap fè m konnen. Gate sa. M pral verifye. Ya. Yon moun ap vin di m al verifye. Ki m pral verifye a? Ah! Kisa? E sa k fè yo di w pa fè gason konfyans? Oh oh! Ah! Ok, ok, m konprann Landy kounya. Chak sa m di l gon repetisyon. Chak lè m di m pral avè l, li di m non, m pa prale. Ebyen m pral pran malèt li a pou li. M deja kou l vin la pou l wè l. Jodi a la Landy p ap dòmi nan kay sa. Oh e sa l fè? Oh e sa l fè? Ok. Gade radòt mesye, gade lè w ret fidèl epi vakabon ap plede twonpe w deyò avèk lòt fanm. M ap konnen kisa lòt fanm sa genyen mwen menm m pa genyen. E sou fiyèl mwen l ap pase jodi a. Sa m di l te konn soti ansanm avè m. N al nan restoran. Kounye a pa gen sa yo ankò. Sa ki pa bon. Oh! Ey, patwon, kanpe w la. Kanpe w la. Cheri, sa w gen la? Wè depi jodi a w pa ret isi ankò. Kòm. Kote w te ye? Cheri, bon. Wè, wè, men ni. Ou santi fanm! Ah, bebe, bon m di w nan repetisyon m ale, cheri, m ap fè. Ki foto sa? Sa a, yon ti foto de ansyen wi, bebe. Ki foto sa? M fè yon ti foto ansyen lè potko renmen avè w, premye ti mennaj mwen, bagay lontan sa sou Facebook. Ou konn ki fè m pa, ou konn ki fè m pa fè w galan? Men cheri, talè, kote m pral ak sa? Deyò w ap ye. Men. Kòman deyò, kòman deyò a? Mete w deyò isi a mesye. Kòman deyò? Depi w pa mete w deyò la, m ap rele kad yo pou ou. Mesye, kote m prale cheri? Atann mwen pou isa wi, banm kay mwen silvouplè. Banm di w pawòl. Bebe, tande m silvouplè. Poko cheri, tande.